Tande. Vini. Vin pale w. Vini tou prè, tou prè, tou prè, tou prè. Nou fè 10 000 abone. Ah! Èske nou tande m? Nou fè 10 000 abone. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like, share. Lè ou fin fè sa, al gade tout rès videyo yo. Lè ou fin gade rès videyo yo, al sou TikTok, al sou Facebook, al sou Instagram, al follow my pages, al abone avè m. Anyways, nou wè jodi a se 24 desanm, mwen sipoze ap pase tan avèk fanmiy mwen, men nou fanmiy mwen tou, right? So, mwen vin di nou mèsi bokou. Poukisa m ap di nou mèsi konsa, guys? Nou fè 10 000 abone. We hit that 10,000 K. We sure did. Nimewo 1, thank you so much. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou your continual support. I am, mwen tèlman grateful, right? So thank you so much. M pa ka di nou mèsi. That's how excited I am. Demen si Dye vle, se 25 desanm. Sa vle di nou gen yon semèn anvan nou rive a premye janvye. Ok? Ki plan nou? Ki plan nou pou nou ka retire move enèji around you? Ki plan? 31 desanm, mwen toujou pase 31 desanm nan legliz. M pa kyè si yo gen New Year's Day parties, m pa kyè what's going on, m toujou pase 31 desanm nan legliz. Always, se yon bagay mwen pa janmen negosye. Ok? Fanmi mwen konnen. Depi 31 desanm, m chita nan yon ban legliz, ok? Depi a 10 è, jis rive a minwi. M nan legliz. Sa se yon bagay. Apre sa, apre nou fin bwè soup joumou an, an demen mwen kòmanse detox, ok? Sa k rele detox an? Èske nou konnen sa k detox? Mwen detox tout move enèji, ok? Mwen pa jamè rantre nan yon ane, yon nouvo ane avèk kay mwen sal. Pa gen rad sal, pa gen rido sal, pa gen dra sal, pa gen kwizin sal, pa gen twalèt sal, tout bagay netwaye nèt, ok? Pa gen machin sal, ou rantre avè yon bon enèji, ok? But I always say detox. Pou 31 jou, you detox. Se menm jan yo gen the 21 days of fasting, the Daniel fast. M fast too, but m detox. Qu'est-ce que ça veut dire? Tankou, le maten, mwen bwè dlo ak sitwon. Sa netwaye anndan m. Fè sa pou 31 jou. Apre sa, mwen manje fwi, then mwen manje vegetables. Mwen bezwen protein, so m ka manje baked chicken. So mwen detox. Mwen retire tout move bagay anndan m, twalèt tout move bagay anndan m. Mwen pa konnen pou nou menm, konbyen nan nou ki renmen swe anba epòl? Oubyen konbyen nan nou ki konnen yon moun ki renmen swe anba epòl li? Mwen menm, mwen swe, ok? Mwen pa swe nan eta sa non, mwen swe, mwen ka wè sa, ok? I sweat. And so, hygiene li vrèman enpòtan pou mwen. Lè m di hygiene, m ap pale de sante, pwòpte, ok? Sante pwòpte, alright? Ni fi ni gason. Se detox anba epòl ou. Gen moun w ap mache bò kote yo, yo santi fò di se yon bouk kabrit. You know? Yo santi kon kabrit. E anpil fwa e pa fòt yo because yo pa konnen kòman pou yo detox. Anpil fwa yo pa konnen kòman pou yo detox anba epòl yo. So, si w vle m fè videyo pou m ka eksplike w kòman pou detox, si w se yon moun ou renmen swe anba epòl ou, fè m konnen. Paske se yon bagay, e pa yon bagay ou bezwen wont pou sa. You know, it's not, ou pa bezwen wont pou sa, pou di konsa ke, look, listen, mwen swe anba epòl mwen, mwen bezwen èd anba epòl mwen. Mwen ka ede w. So, anyways, m te moute la pou m te vin di nou mèsi. Ok, m pral ouvri kado. Se lè m ap fè, nou gen 4 èdtan ki manke pou nou ouvri kado, m pa ka tann. Tout moun ap rete pou nou wè, kon 25 desanm nan rive pou nou ka ouvri kado. Mwen ka fè ti videyo, m ka montre nou kado mwen resevwa. M pa kwè m ap resevwa anpil kado ane sa. Pa gen lajan. Pa gen lajan. Pa gen money. Pa gen dinero. Pa gen lajan, timoun. M pa gen lajan. M pa gen money. M pa gen dinero. Anyways, mwen pa gen tan, pa bliye pou ka abone, pataje, like and subscribe. And m ap wè nou yon lòt fwa. M pwale, mwen renmen nou anpil.